Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Manno Beats e jan m te pwomèt li, m ap reponn 25 kesyon ke yo te poze m sou rezo sosyo, Facebook, Instagram, Twitter. So mwen la nan emisyon Amuse-toi pou m ka reponn kesyon yo te poze m yo. Ann ale! Pa gen lechwa. Amuse-toi. Yeah. Pa gen lechwa. Ah, mwen ka di pi gwo motivasyon m nan moman sa la, sitou jan peyi a ye la, se lanse yon mesaj bay jenès lan, paske nan moman la jenès la dewoute, bon, paske peyi a pa gen espwa ankò. Mwen vle lanse yon sinyal klè, e kòmsi avèk sa m konn fè a ki se art la, pou m montre moun yo ke lavi pa fini, gen anpil espwa, nou ka remonte ankò, men si nou fè l ansanm. E m panse ke se yonn nan pi gwo motivasyon ke m gen, e m kòmanse fè l deja sitou avèk Akouna, kote ke n ap kolabore avèk yon pakèt lòt atis nan lòt peyi, n ap eseye fè yon lòt bagay avèk mizik ayisyèn nan. Bon, divinite vle di pou mwen nan lavi m, se lè w ka rive nan nivo, nan dimansyon ke ou ka fè lapè avèk tèt ou, ou ka respekte moun ki, ou respekte nati an, ou respekte tout sa ki antoure l, ou netwaye kè w, epi ou kwè nan Granmèt la, ou respekte tout prensip vi a. Bon, politik nan peyi sa, mwen menm, bon, èske gen politik k ap fèt Ayiti vre? M pa konn ki politik k ap fèt, paske bon, pou mwen menm, m wè bagay yo se jiskaprezan se blag k ap bay, paske nou poko sou wout pou nou fè peyi. E paske bon, mwen, m ap mande èske politik la vre, se yon politik k ap fèt vre, paske nan tout peyi politik ap fèt, gon jan l fèt. But genlè sa k ap fèt Ayiti a, m pa kwè gon Ayisyen, apa de moun k ap fè l yo ki konprann li, but mwen m pa konprann li. Bon, apre mizik, m fè yon pakèt lòt bagay, tankou, m se yon enjenyè son, mwen mikse, mwen masterize, mwen se yon reyalizatè de videyo tou, mwen fè anpil dokimantè, videyo klip, m travay sou sinema, epi yon pakèt lòt bagay ankò. Bon, avan tou m rele Emmanuel Pierre, m se Kapwa, m sot Okap Ayisyen, epi bon, tout moun konnen ti non jwèt tout Emmanuel se Manno, epi Okap, mwen te DJ, m te gen yon premye non ki te rele DJ Manno, se non sa m te gen Okap, so lè m vin fokis sou mizik nèt, mwen vin pa DJ ankò, mwen vin monte Pòtoprens, kounye a nou retire DJ a, nou vin mete Manno Beat. E li pa vrèman t ap yon grenn. E m panse ke m ap fè sa trè byento. Gen anpil atis m wè ki gen talan, gen yon pakèt nèg ki gen anpil potansyèl, men sitiyasyon peyi a yon ti jan fè bagay yo parèt pi difisil paske gen yon pakèt bagay ki poko jere nan peyi a ki ka pèmèt ke lè yon pwodiktè envesti nan yon atis, li ka rantabilize sa li envesti an. Men m panse ke gen anpil jèn, bon, gen yon nouvo jèn ke ki nan, moun yo pral fè dekouvri trè byento, ki nan Ann Ale Entertainment, ki rele Seven. Misye ap viv New York, se yon jèn ki gen anpil talan, m panse trè byento misye pral parèt sou ekran, m panse ke moun yo ap apresye misye. E, bon, m toujou gen rèv sa pou m fòme beatmaker, lòt nèg nan mizik lan, men se jis gen seri de bagay fò m fin mete an plas avan, pa egzanp ke Ann Ale Entertainment ki se yon konpani ke m ap travay sou li depi lontan, m ap fin mete tout bagay an plas nèt. M panse ke nou pral gen Ann Ale Institute, kote ke nou pral ka fòme yon pakèt moun, e, men sa se pwojè ke n ap travay sou yo, men m panse ke se bagay k ap fèt trè byento kanmenm. Bon, e, mwen menm, sa k oryante m fè mizik avèk lòt nasyon, e sitou, Afrik, se paske, mwen menm m te toujou konnen ke m se Afriken, paske nou tout nou soti Afrik, nou vin la. M te toujou di mwen menm, m an kèt de twouve orijin mwen kote m soti. Mwen te panse ke se yon bon ide ak tout kilti sa ke nou gen an Ayiti a, nou ka pataje l ansanm avèk frè nou, kouzen nou ki an Afrik. Se sa k fè premye direksyon m te pran se Afrika. Mwen kolabore ansanm avèk atis afriken an atandan pou nou ka fè koneksyon an mache, paske mwen menm, mwen santi m byen lè m al an Afrik. De menm tou, si yon Afriken vin an Ayiti, l ap santi l alèz paske Ayiti pou mwen se yon peyi d'Afrik ki pa nan kontinan afriken an. Se sa k fè m gen yon nouvo konsèp ki rele Afrik Outre-mer ke m ap pwomote nan moman, ki vle di ke mwen vle yo asèpte Ayiti kòm yon peyi afriken men ki pa nan kontinan. Bon, pou konkou Akouna a, m panse ke nou gentan seleksyone nan yon pakèt festival. E mèsi anpil tout moun. E travay la ap kontinye. E m apresye sa. Wi, nou jwenn anpil sipò moun yo, Ayisyen, men m panse ke se yon bagay k ap vini de tanzantan, moun yo pral pataje l plis. E m panse ke Akoun ap rive pi lwen toujou. Men n ap avanse, nou gentan gen festival ke nou pral patisipe nan yo. M panse ke se bèl pòt k ap ouvè pou mizik ayisyèn nan. Bon mezanmi kote kesyon sa soti? Bon e m pa gen relasyon pou m afiche paske mwen menm avèk Fatima sèl relasyon nou genyen se relasyon atis ansanm avèk atis, pwodiktè ansanm avèk atis. E m fiyanse Fatima ki se Edouard, se zanmi m tou. E misye fè foto pou mwen, nou konn pale anpil bagay de medya men nou pa gen kenn relasyon ditou e santimantal avèk Fatima non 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 nou pa gen jan de relasyon sa yo, li se yon atis ke m apresye anpil. Mwen m se yon pwodiktè, m se yon atis tou, m toujou apresye travay li, nou ka travay ansanm sou seri de pwojè, men pa gen jan de relasyon sa yo ditou, ditou. Èske l posib pou m prete yon jèn fi yon plim? Bon, malerezman m pa prete, se bay m bay. Bon, e pou kesyon maryaj la, non m poko marye, m poko marye ditou. Bon, antouka moun nan di l konn fè ji fridmè, m pa konnen kisa l pral blende, si se krab avèk pwason. Oubyen ekrevis. Antouka mwen menm m pa kwè m ap twò renmen ji fridmè a, se m poko konprann kontèks la. Antouka m poko marye. Konbyen ba bòz m fimen pa semèn? Bon, sou entènèt la tèlman gen bòz m pa ka kontwole kantite bòz m gade, men si se pou fimen, bon non, m plis gade bòz la a zye m. M pa fimen bòz. Sou kesyon atis Polky an, sa ki pase se ke mwen pa gen anyen de pèsonèl ansanm avèk Polky ditou. E se yon nèg m apresye paske se yon Ayisyen ki vle viv e se yon nèg m t ap bay sipò pa m nan fason ke m kapab paske se yon nèg yo t ap iwonize sou entènèt la, moun yo t ap pataje l, yo t ap trip sou misye. Epi mwen menm m te jis itilize yon platfòm ke m genyen ki se mizik, e Panch te vini ansanm avèk misye nan studio a, epi mwen menm m vin meet ansanm avèk moun yo tou sa. Epi m di bon mwen misye se yon nèg ki anvi viv, petèt si nou mete yon vizibilite sou misye, nou fè moun yo pi apresye misye, misye ap fè moun yo ri, petèt misye ka jwenn plis ankadreman, e se sa ki te kòmanse fèt tou sa. Epi de la etan, M kòmanse ap ede misye, n ap jere. Men kounye a la, misye vin gen seri de moun ki nan mizik la menm, yon atis pèsonèlman, ki vin kote misye, ki konvenk misye, ki monte tèt misye, ki di misye se eksplwate y ap eksplwate l, yo p ap fè anyen pou li, tou sa, Manno Beats pral fè kòb sou tèt li. Bon, mwen m pa konnen ki kòb, but antouka. E yo konvenk li, yo di ke l pa prale pi lwen, epi atis la menm di misye konsa ke monchè, kite tout kay yo te lwe pou misye, tou sa, misye te gentan gen yon pakèt bagay, so, e moun nan, atis la di misye ba sa vag, e mwen menm ki pral fè w, e rive nan nivo w vle rive a, tou sa, epi bon, nou menm pou evite. M te jis pran distans pa m epi mwen kite misye aji pou l fè siksè pa l nan fason pa l paske mwen menm se jis on byen ke m t ap fè, m pa gen anyen a misye, so si l jwenn on moun ki ka fè pi gwo bagay pou li, so m te di bon se ok, it's not fair, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, san danje nou kite sa pase. Kesyon sa, sou kesyon sa m panse ke atis la menm reponn tèt li, paske li toujou fè entèvyou, li eksplike li se yon atis ki ap pwodui chak ane, Chalè pa pwodui chak ane, li menm l al fè afè pa l paske li twouve ke l pi rantab pou li an solo ke lè li an gwoup. E so nou swete atis la bon siksè. Sa ta ofri m yon moman nan vi l. Wi, poukwa pa, men li gentan gen vi pa l deja. Se ke m panse ke sa, se pa yon bagay ki posib, li gen vi pa l, men m panse ke Fatima se yon bon moun, li te ka pou lavi, ou konprann? Se ke se yon bon moun, paske li ansanm avèk e zanmi m ki se Edouard, e Edouard trè kontan, misye ap byen pase, misye kontan, misye happy, se paske l se yon bon moun, m panse ke wi, se bagay ki posib, men m pa panse ke nou menm nou sou lin sa, men m panse ke Fatima se yon bon moun. Konbyen plimen m ka bay nan jounen? Non m te di sa deja so mwen m son nèg ki renmen poul anpil so si pa egzanp gon yon anivèsè yon fèt ki pral fèt kòmsi resepsyon ap prepare gen poul k ap deplimen so mwen si se moun pa m k ap fè l so m ka toujou la m vin ede moun yo deplimen poul m panse pou yon jounen m ka deplimen yon 4 5 poul sa pral depan de disponibilite m ou konprann. Eske yo ta arete m pou kouran? Bon, sa pral depan de ki kouran. Èske se kouran an k ap pase nan mizik la? Non, yo pa t arete m pou kouran. O, kèl ide, mezanmi. Non, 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 non. Bon, an di sa, EDH fè yon pakèt spot lakay mwen. So, e sa se moun k ap fè joke, tou sa, yo pa arete m pou kouran ditou. E bon, nou vin la, nou wè gen kouran. Sa bèl. Non, non. Bon, pou cheve m ka rive longè sa, m se yon nèg ki soti nan ras ki gen cheve. Men m vrèman kite cheve m kòmanse pouse nan fen 2015. Ah, chak kilè m lave cheve m, sa depan. Li depan de disponiblite m, men m panse ke chak semèn, oubyen chak semèn edmi, li varye, men li p ap fè 2 semèn.